Mwen vle dedye videyo sa avèk tout moun ki nan lavi yo desi, desi pa yon amitye kèlkonk, oubyen amitye familyal, ou te ka petèt te kwè nan fanmi ou, nan zanmitay ou te gen avèk fanmi ou, men yo ka desi ou. Ou te ka petèt gen yon moun tou ou te gade kòm yon modèl, epi tou nan zanmitay ou menm avèk moun sa, ou vin desi. Men mwen vle ankouraje w jodi an, pou m di w bon kouraj, paske gen yon zanmi ke lè w genyen nan lavi w, ke w p ap janm desi. E se youn nan pi bon zanmi ke w te kab genyen. Mwen vle entwodui zanmi sa avè w, men si w te genyen l deja, m vle raple w li jodi an pou m di w, pi bon zanmi mwen genyen se Jezi. Li avèk mwen kote m pase. Se li m toujou rakonte tout afè m. Li ban m toujou konsèy. Pa gen yon lòt ki renmen m kon li. Li konnen tout sa ki nan kè mwen. Pi bon zanmi mwen genyen se Jezi. Pa gen yon lòt kon li. Alright, peace out. As you can tell right now, I am on Carter Empire. And yeah, peace out. I just wanted to share the love this evening. It's a beautiful day out. Go out and have.